Dezyèm jounen, se le menm optimis, nou optimis pou dezyèm jounen an? Bon, il le faut, il le faut. Nous sommes là pour dialoguer. Donc, on est en train de dialoguer. Donc, on va continuer pour trouver une solution. C'est ça, d'accord. Merci. Professeur Desroches, on est optimiste pour la deuxième journée. Une deuxième journée se lance. Oui, c'est certain. On espère qu'il y aura des avancées au cours de la journée. Mais oui, c'est ça. D'accord. Merci beaucoup. Bon, depite Arodon, èske nou optimis pou dezyèm jounen sa a? L ap byen pase fwa sa a? Mwen kwè ke nou toujou di l avèk sètitid, Lespri de Dye dwe anime moun yo pou montre yo ke yo dwe saj, yo dwe entelijan, pou yo fè sakrifis pou nou retire peyi a kote l ye la, paske se nou k pou fè l, yo p ap fè l pou nou. M kwè avèk sètitid, jodi a ap gen depasman. Lanwi a pot konsèy, m kwè yè swa anpil moun, tout moun dòmi, m kwè yo te priye, e m kwè konsèy yo yè swa ap pèmèt ke chak moun diminye nan ego yo, ann konsilye, pou yo konsilye lansanm de sè pwopozisyon. Dakò. E se parèy pou tout moun, Mesye Ménard. Nou optimis pou dezyèm jounen an? Je suis peut-être d'un pessimisme heureux. C'est-à-dire, je suis un homme de foi, mais la première journée, et on n'a pas eu de discussion, c'était une présentation. Nous allons voir, à partir de ce soir, nous allons voir ce que les discussions donneront. Voilà, allez. Mèt André Michel, dezyèm jounen, èske nou optimis fwa sa? Kijan l ap ye pou jodi a? On est optimiste. Optimis. Optimis. Jean Schmitt, kijan bagay la ye la pou dezyèm jounen an? Enben, n a pral travay, paske nou prèske pran nan dènye jou a, fò nou degaje n pou n soti a yon bagay pou pèp la. Se sa, mèsi. E ou menm, kijan bagay la ap ye? Rapidman, kiyès ke ou reprezante rapidman? Pòtpawòl MOPOD André Raphaël. Nou pral kontinye eksprime pozisyon nou e gade ki kontribisyon nou ka pote pou jwenn yon antant oubyen yon solisyon ansanm ak kriz ayisyèn nan. Dakò, mèsi.